mwen, kòm m te panse pou ou deja pou m remèt ou pou kite w al jwenn li. Enben fò m al kot Kendy sa pou m klase l wi. Mesye, gen yon bagay m pa ka konprann. Kòman fè Kendy wè mari l pou l ap poze l kesyon? E m pa ansanm avè l ankò? Fò m wè Kendy sa wi pou m al poze l kesyon kijan m fè wè mari m nan lari pou l ap pale ansanm avè l, pou l ap fè l esplikasyon. Epa m pa janm wè ni m pa janm tande medam yo. Sitou pou Naylove. Fò m chache wè medam yo wi pou nou ka al kay Naylove. Depi lè Naylove ap byen viv ak mari l la, li pa pase lakay la menm. Lontan, chak jou li toujou ap plenyen pwoblèm li ban moun. Men, kon li nan paradi a, pèsonn pa wè l. Lavi sa! Fanm! Se pou mwen ou ye, e m pa ta renmen pèdi w tou. Menm si ke ou ta fè tout tan sa a deyò, nou pa fonksyone ansanm, m toujou rete pozitif cheri. I love you mommy. Se mwen menm wi sista, Pouchka. Ooh mon amour. Kòman w ye menm? Mwen anfòm. Sa fè lontan wi m pa wè nouvèl ou. Ah mwen la. W ap byen pase? Kòman w ye cheri? Kote sa? Ban nouvèl nan lòt non pitit. M pa janm tande l. Sa fè lontan wi m pa pran nouvèl ou. W ap byen pase pitit. Kote sa madanm? Ban m nouvèl Naylove non pitit. Epi se kounya m ap di, gade kijan nou kraze baz la, moun pa wè moun. M pa janm tande Naylove non sista. Mwen gen zen pou ou madanm. Ah ou menm ou pa janm pa gen zen pou rete kè moun. Devine di m kiyès moun ki te vin la avan yè. M pa devine. Ban m zen an pitit. Fè efò madanm. Ah kiyès? Ou pa konnen avan yè Kendy m pa Kendy pa wont li vin mande m pou Naylove. Pale pale pale. M genlè pa tande byen. Repete ankò. Kendy ou di m vin lakay ou vin mande w pou Naylove? Kendy sa pa manke sanwont papa. An pou jan l tap maltrete l, bat li tout lasent jounen, kounye a l fin fou pou l tounen avè l. Kendy pa gen zo a sa sou 3 wòch dife. Ah bon? Antouka. Ok baby, map pale avè w pita. Ciao. Bisous. I love you. Sèlman Jenica ki ka mennen nou kay Naylove. Ebyen ann ale non, paske m pap fè anyen lakay la cheri. Ann ale. Wi. Oh medam, pa di m se pèdi nou pèdi non. Antre non, antre kay pou nou wi. Fò ta di se pèdi nou pèdi, w ap byen pase a mari w. Sa mwen la madanm? Ki bon kot voye nou la? Jezi Kris. De jou an jou sa menm se lajè bèf la l ap vin ye. Bon mwen ret tankou yon kabrit, ou menm pa konn sa k pase. Oh, se vre mwen mare men lajè bouda w. Ah, sa manje, madanm. Sa, wè wè kòmsi mwen pa di serye pase kounya la, zen mari a m pa gen l nan menm menm. Ah, m poze m trankil la, pitit, e kòman nou ye? Nou byen, anfòm, nou poze. Bon, kounya la, di m non, m pa janm wè nouvèl Naylove ditou. M pa janm tande l tou, pitit. Sa n ap pase? M pa konnen, mwen konnen mwen, m se yon moun rapòtè m ye, mwen m rale mennen vini m ye, mwen m pa prale chita la, fò n al fè yon jan pou n al lakay li. Ann al pou yon ti zen. Oh, cheri, men tann mwen la, m ap vini m al chanje. Ah, ebyen, ok, cheri. M ap dyaloge, pa blage ti mennaj nou la avè nou, distrè nou avè l. Dakò, cheri. Ki se mennaj nou te ye? Ann ale non mezanmi. Ah bon? Oh, e a Kendy? Ak jen kolòn. Sa ka fèt menm. Non, kolòn. Pale avè m non men, sa k pase yo men, m la, epi m pa t panse si w te la men, kòman w fè ou poze w tris konsa men, pa di m se bagay Naylove la k ap domine w konsa non men. Frè, m pa manti brother, m santi m imilye men. Wè de chak fwa ou konn ap pale m yo men, se konnya brother m so ou te gen rezon men. Di m sa k pase, sa k pase, m santi w, m wè ou tris men, kòman gad kòman w mèg men, sa k pase men, ou pa manje papa? Yo men, ou konnen tout tan m fè m ap chache Naylove, lè m te vin jwenn li an ou wè tout sa k te pase, m te esplike w tout bagay deja men, so bagay sa pa t pote malèz menm ditou non brother. Gade, gade misye men, misye ap mache men, gade eta misye men, ban m di w, ou konn sa k pase, ou wè kounye a w ap wè, w ap wè enpòtans fanm men. Padon, moun yo toujou sou plak. Pa konprann nou non. Kòman nou ye konsa medam sa yo? Pase fanm nan li menm banm di w. Imedyatman ou te renmen yon fanm fòk ou konn kòman ou jere sa papa. Ou wè wap wè kòman tout enpòtans manzè te gen nan vi w. Ou wè kòman kòman l ale gade konnya gade nan ki eta ou retwouve w e manzè menm lap byen pase avèk yon lòt nèg gade kòman w ye gade eta w. Konnya la ou kite bay sa domine w twòp konnya menm travay ou pa travay gade eta w menm. Sa kap pase w konsa menm? Yo frè m, lavi a menm, lavi a mande anpil refleksyon menm. Antouka frè m. Se, yow, bon kounye a la, m pa ka di w anyen, m pa ka fè anyen pou ou paske m te konn pale w twòp. M te konn pale w, kounye a la, w ap pran men w. Lè ou jwenn yon lòt pou pa fè pase mizè. A kounye a la, manzè ap byen pase. Manzè ap byen pase, gade eta w, m pa ka fè anyen pou ou. Ebyen men sa w n ap pale papa. Kòm ou gen nimewo telefòn mwen dja, n ap pale min. Ebyen n ap pale. Oh, bonswa medam, antre non. Mezanmi medam, dat m pa wè nou, sa k pase menm? Ki van k ateri nou la? Ou pa gen pou pa mache kay moun nan ankò. Kòman m pa mache kay moun nan? Depi lè l fin damou an pitit wè gen moun ki janm wè l ankò. Oh Jezi voye grenn pa m non mwen non Senyè. Oh oh! Ebyen depi moun gen mennaj pou la premyè fwa se konsa wi. Nan men e nòmal sa k poze nou pa chache pa nou nou menm. Ou sòti la ou pa bezwen bay nou bwa menm. Genlè sa n gen la n ap goumen. Sak nan moun ou pa gen frè? Banm frè l la non. Ah pitit humm ou konnen map pale sou sa pou ou ki kote sa m pa menm rekonèt yo menm. Antouka bon kan ti kote lapriyè Pandan moman chalè sa a, ann òganize yon ti pisin non. Sa nou panse? L ap byen bon pitit. L ap bon ou menm ki reponn anvan w bon mwen m prale. Oh, sa w di la. Lè w pral ouvè kò w sou mwen, mwen m pral benyen nan fenèt tankou yon kana. Sa pa gen m pa ka al pou kò m? Ebyen sa w gen la w fè jalou a. W ap byen ak frè m nan? Li pa fò, li mawozo. Wi li mawozo. Ou a manje l la bouch ou ka pa ka fè l. Ok wa benyen avèm twòp pale medam dja. Non cheri li pa ka benyen ansanm avèw lap benyen avèk yon gason paske se fi li ye. Sèl ou menm lè w vin lakay mwen toujou pote bagay pou mwen, pa vin fè fèzè pou granmèsi. Sa w te fè pou pot pou ou? A ou menm sa w konn bay moun? Moun ki gen telefòn. Sa vle di mwen poko pote pou mwen, yo pat ka pote pou mwen? E si m pa gen telefòn? Eh medam pisin nan enterese m, fèmen dyalòg non, pisin nan enterese m, ann pale ann pale. Wi. Di non kòman n ap jere sa la. Kijan n ap fè? Mari w ap toujou ale? Kòman l pa prale a? Li pral avè w. Sa m pa konnen. E ou menm, èske w pa prale? Pa ale menm si l pa vle m prale mwen menm. Pou jou a rive di m. Mwen nou pa moun poto non. Nou konnen Ki poto sa? Talè m ap tande wi Jezi l pa ka ale paske l t ap eh eh eh. W ap kriye wè moun ki pa ale w ap pèdi. M te okipe men. Mwen pa nan bagay sa yo se menm ye. Ou tande? M prale pou mwen. Ban m di w yon bagay, w ap pale de men. Lè Jezi te fin kreye Adan e Èv, ou pa t tande li te di li mare yo ranplise latè? Li te di sa pou mè, sa pou pè. Men kò de kote pou mè. Madanm, nou pa bezwen fè di. Mèsi, mèsi, mèsi. Mè, nou pa bezwen piti. Mè. Di m sa w panse non ou menm. Nan ki menm te fòm kou bout diven nan m pa fè Sa m ta di tou. Antouka, ya, nou pa prete non madanm, nou kontan wè w anpil wi. Oh, nou gentan ale. Eh wi, jan wè nou gentan. Non men fèzè sèlman nou te vin fè la. Talè pòt la frape la, sa w tande a mesye Ki pòt sa? Ay, eh, eh, Ann ale mofi. M pap sa. mesye! Kot Pouchka fè la? E pa pòt la fèmen? Kèt mesye! Kèt, m sonje m te kite kle m nan la wi. Kèt mesye! Si m pa t konn kite kle an la, m te ka. Pou dat m vin la m pa wè Pouchka. M ap tann li vin la. M ap tann li vin la. Oh papi, apa w te gentan vini? Se kòs mwen, se kòs mwen. Pou dat m vin la m pa wè w. Kote w te ye? Oh, sa w gen la cheri? A madanm ou w ap pale konsa? Ki bagay madanm w ap pale m la? Pou dat m vin la m pa ni bò zanmi, m pa bò baz. Ki bò w te ye? Wi. Ah vini papi, vin nou pale. Pa manyen m, pa manyen m, pa manyen m. Ah papi. Ki bagay papi w ap vin pale m la? Ah vini cheri, vin nou pale. A madanm ou w ap pale konsa. Ki bagay madanm w ap pale m nan la? Wè, m pa ni bò zanmi, m pa ni bò baz. Ki bagay zanmi, madanm w ap pale m nan la? Ta m fout ou yon souflèt la. Eh, pa posib non, ta m fout ou yon souflèt la, pa posib non. Hey! Nan kisa m pran la? Apa m pran nan kaka bèf nwa? Pou jan Nal te pwouve m li renmen m, e kounya se imaj sa l ap afiche, depi m rat m resi pran nan pèlen. M pa t janm tande trankil. Gad sa k ap travèse m kounya mesye. Naylove te toujou di m. Ou wè, ou wè lè w ap konn enpòtans mwen an, lè sa l ap twò ta pou w tande, w ap bezwen m, w ap chache m, ou p ap ka jwenn mwen. Mwen wè sa jodi a. Oh Bondye! Sa m ta dwe fè nan sa menm? M pa gen dòmi lanwit. Chak m leve m al travay, se yon sèl bagay ki vin nan tèt mwen. Se pran lari a. Kim! Bonswa cheri. Bonswa cheri kòman w ye? Byen ou menm? Trè byen e jounen an? Byen cheri. Banm bon map maten m pa ka jwenn li. Ah telefòn nan te sou kabann nan zanmi m yo te vin la m tap pale avè yo. M te kite telefòn nan nan chanm nan ou konnen. Ou gen kè ou se zanmi w wi mon cheri. Ah ou konnen ou konnen m pa renmen soti. Ou mechan anpil wi. Poukisa m mechan anpil la? Ah bon se zanmi w vini pou avan map pale sa sou mwen ankò. Fò yo vini, m pa ka mache kote yo tout tan, fò yo vini. Men non cheri, ou konnen m fè jounen an t ap konsa, ou tèlman anvi wè w. Ni mwen menm tou cheri. Sa w vle kite m mwen? Ah ou konnen, m pa kwè gen anyen la non, paske bagay yo fini. M grangou cheri. Anben bon m mete m al fè yon bagay pou ou. Dakò cheri. Oh ou menm ankò sa son pèsekisyon. Non cheri se pa pèsekisyon fòk ou ka wè sa. Men genlè ou se voye w voye w pou mwen oubyen? Cheri pa pran pa pran konsa paske fòk ou ka wè sa a chak fwa ke m nan yon andwa pou kòm ou toujou la pou akonpaye m so fòk ou ka wè sa fòk ou ka mete sa nan lide w cheri. Men ou pa konn sa k nan bwat mwen ki fè espre pou frape m lage l atè m genlè wè se espre w fè. Se pa fòt mwen bebe. So jis mwen m renmen w bebe. Ou renmen m? Wi mwen renmen w so èske ou ka konprann mwen rankontre w premye fwa so nan ap rankontre w rankontre yon lòt fwa ou toujou sou chemen m bebe. Bon franchman m pa konn si se yon demon ou ye m pa ka konprann anyen. Non se pa demon se yon sèl bagay ou konnen ki a chak fwa ke mwen wè w m santi m m santi m nan gou m m santi m nan sans mwen se sak fè m pa renmen sou chemen m. Ou renmen sou chemen m? Wi se yon bèl se yon bèl reyalite.